Lè w ap chèche travay, premyèman ou sipoze konn kisa ou vle fè, kisa ou ta renmen fè. Se pa lè ou fin met aplikasyon an, lè yo rele w nan entèvyou a, se lè sa a ou bezwen konnen, w ap chèche konnen kisa w ta renmen fè. Non. Sipèvizè, direktè, egzekitif yo pa gen tan pou bagay sa. E y ap detekte sa rapid. Anvan w chèche travay la, gen yon plan. Ok, gen de lè, nan zòn kote w rete a, sa w ap chèche a, tou pre w la la ou pa menm konnen l. Ou pa bezwen voye aplikasyon w jis byen lwen. Fè si ke ou konnen anviwònman w lan. Anviwònman w lan gen anpil bagay ladan l, ou gen dwa pa menm konnen. Ok? Chwazi 3 lokasyon nan zòn ou an, voye aplikasyon w ale. Trust me, w ap jwenn youn ladan yo kanmenm. E si w wè w voye 3, ou pa jwenn youn, kontinye. Voye yon lòt 3 ankò nan menm lokasyon an. Si 3 restoran pa pran la, 3 restoran ap pran la. Nan menm lokasyon an. Dekwa ke lè ke w gen yon ijans, lè ki gen snow, ou konn New York, mwen New York, lè ki gen snow, ou p ap gen pwoblèm pou al travay. Travay la ka depann de ou. Lè yo wè sa, lè yo wè ke w ret lokal, yo ka depann de ou. Si gen yon emergency, yo ka rele w la, w ap parèt sou yo la. Ou konprann? Dans un clin d'œil, yo renmen sa. Men si w ap soti jis, pa egzanp, w ap soti jis New Jersey, pou di ke se tren, se 3 tren w ap pran, se 2 tren w ap pran, se 3 bòs w ap pran pou rive nan travay la, sa gen dwa fè yon ti jan ezite pou yo anplwaye w, paske yo konnen ke nan winter time, lè ke li fè frèt, lè ke li fè snow, w ap gen difikilte pou w vin travay. Medam e mesye, non mwen se Michael. Jodi a, mwen pral montre w e mwen pral pataje avè w kèlke ide de kijan ou kapab reyisi lè ke yo rele w pou yon entèvyou. Lè ke ou jwenn yon apèl pou al nan yon entèvyou, gen de fason yon moun ka prezante. Premye fason an, gen dwa fè yo aksepte w. Dezyèm fason an, gen dwa fè ke yo pa aksepte w. Kijan yon egzekitif, yon direktè oubyen yon sipèvizè ka pa aksepte w aprè yon entèvyou? Si ke w al nan entèvyou a vag ke vag, ou pa pòte w byen, ou pa byen abiye, ou pa, se tankou ou parèt nan travay la kòmsi ou pa care de travay la. Ou pa al avèk yon rezime e ou pa al alè. E lè w rive nan travay la tou, w ap bay resepsyonis la atitid. Tout jan de bagay sa yo se bagay ki ka fè ou menm ou pa kalifye pou jwenn travay la. Pou jwenn travay la, fòk ou prepare. Non sèlman ou fè devwa w, ou konn yon ti istwa de li, ou rive yon ti jan avan lè, ou amikab, ou salye resepsyonis la, fè ke resepsyonis la santi l konfòtab pou l resevwa w. Pa bliye, lè direktè a oubyen sipèvizè a oubyen egzekitif la pran w pou mennen w sou tab la, avan l fè sa, li gen dwa al mande resepsyonis la kijan antrans ou te ye. Lè w t ap antre nan bilding nan, ki enèji ke w te bay. Resepsyonis la travay pou yo. Yo ka kwè resepsyonis la si resepsyonis la di yo ke ou te fè yon move antrans. Men si ke ou te fè yon bon antrans tou, resepsyonis la gen dwa fè yo konnen. Avan yo adrese w. Aprè sa, yo rele w pou yo mennen w sou tab pou w al fè entèvyou a. Y ap adrese w, y ap salye w, yo gen dwa di w, Hey, my name is Michael, I'll be conducting the interview today. How you doing today? Ok, yo gen dwa fè yon entwodiksyon pou yo di w non yo, kisa yo fè, e pou yo mande w kijan w ye. Ou konprann? Ou sipoze reponn avèk yon manè ki janti e amikab. Ou pa vle fè moun sa pa konfòtab. Reyèlman enpòtan. Yo gen dwa mande w, Do you have a resume for us? Èske w gen yon rezime? Dekwa pou yo ka wè istwa de travay ou. Èske w konn, pa egzanp, si se veso ou pral lave oubyen si se front desk lan ou pral fè oubyen si se, m pa konnen, nenpòt sa li ye a. Yo bezwen wè ke ou gen yon istwa. Ok? Èske ou te konn travay pou lòt konpayi deja? Oubyen èske ou te fè 1 an, 2 zan, 3 zan? Konbyen tan ou te fè nan lòt travay ke ou te ye yo? Y ap gade sa, e si yo vle tou, yo gen dwa menm rele travay sa yo, yo gen dwa fè resous imèn rele travay sa yo pou yo verifye si ke ou te travay la vrèman vre. Ok? Ou bay rezime w, e yo gen dwa mande w pou w di yo yon ti istwa de ou menm. How about you tell us about yourself today? Why should we hire you? Yo gen dwa mande w poutèt kisa yo menm yo ta dwe oubyen yo ta sipoze anplwaye w. Ok? Yo dwe pou w pale yo de ou. So, se nan moman sa a pou w pran san w, pran tan w, pou w fè yo pa gen lechwa pou yo aksepte w. Ou gen dwa di ke, well, non mwen se Michael, e mwen viv tou prè nou la, mwen viv nan zòn nan, mwen chèche travay sa paske m konnen byen, mwen konprann ke nou sèvi manje la, nou sèvi bon manje, nou sèvi bon legim, diri a sòs pwa, e mwen menm mwen se yon moun, mwen konn lave veso trè byen. E lè m ap lave veso, men kijan m lave veso. Mwen tranpe veso a, mwen pran yon twal, mwen retire tout grenn veso yo, nan apre m retranpe l ankò, mwen tretman ladan l, epi m savonnen l, m rense l, mete l nan dlo cho, epi m mete l sèch anvan ke pou yo pran l. Tout jan ou konnen ke veso a lave a, ou fè yo konprann ke ou konn sa w ap fè. Lè ke w ba yo detay sa yo, yo konfòtab, yo wè ke ou konn de kisa w ap pale, ou konn sa w vle, e ou vle sa w vle a, se sa k fè w sou tab sa a. Ok? Soyez prudent. Pa ba yo twòp detay. Pa egzanp, si w al sou tab la, pa di konsa ke m ka travay sou front desk la, m ka lave veso, m ka fè, non, yo pa vle tande tout bagay sa yo. Yo jis bezwen wè ke ou fokis. Ou gen yon direksyon, ou konn kote ou prale. Yo pa bezwen w nan tou le 4 kwen peyi a. Non, yo pa bezwen sa. Si se sa w pral fè, trust me. Bon anplwayè a deja konnen ke ou se yon moun, ok, ou nan tou le 4 kwen peyi a, yo pa bezwen w. Men, si ke ou ba yo detay de yon bagay espesifik, pa egzanp, li gen dwa konsyèj, li gen dwa nan kizin nan, li gen dwa nan dining room nan, ou di yo egzakteman sa w bezwen an, e men kijan ou ka itilize l, men kijan ou ka fè e jan de travay sa pou fè ke biznis yo a yo menm avanse pi devan. Se sa ke yo bezwen. Yo pa bezwen moun k ap nèke vini pou yo travay epi fè paycheck la epi pou y ale epi yo pa menm kè menm, non. Yo bezwen ou menm pou ede yo avanse pi devan. Lè w ba yo detay sa yo, yo reyèlman enpòtan, tout sa yo se pwen yo ye pou ou, dekwa ke pou yo ka anplwaye w. Ok? So, lè w fin di sa, ou gen dwa gen yon seri de skills, yon seri de entelijans, yon seri de jan ou ka fè lòt bagay, wi. Pa egzanp, si ke ou konn kijan yo ranje chèz byen. Oh, just to let you know, I know I applied for dishwashing. I can do it very well. However, lè m te fèk antre la, mwen te wè ou gen yon chèz la ki gen yon ti mak chire. M ka koud li pou ou tou, an pasan. Bon, tout bagay sa yo, ou ka di sa, men jan w di l la ka fè yon diferans. Yo konn kisa w vle, kisa w ta renmen fè, men an pasan, ou gen dwa di yo ki lòt opòtinite, ki lòt bagay ou ka fè pou benefisye biznis la. Sa a, li bon. Men, si w pa al sou yo, di, ah, lè yo mande w kisa w ta renmen fè, petèt kisa nou sipoze anplwaye w, ou di, ah, m fè tout bagay. Nenpòt sa w gen an la, m ap fè l. Yep, nou pa vle tande w. Nou, yo pa bezwen bagay sa yo. Se ide sa yo m te gen pou m pataje avèk nou. Soyez professionnel, fòk ou pwofesyonèl lè w al nan entèvyou, ok? Mete bon rad sou ou e salye tout moun lè w antre nan building nan, dekwa ke pou entèvyou a ka byen pase. Se sa m te gen pou m pataje avè nou. Mèsi. Abòne, pataje e sipòte chanèl sa. Mèsi. Ciao.